Videyo sa mwen fè jodi a pou tout moun ki ap pase yon moman difisil nan vi yo, ki anvi abandone tout sa yo te kòmanse. Alo alo, salut à tous la, bonjou tout moun e byenvini sou chanèl mwen an. Mèsi a tout moun ki abone e tout moun ki pral abone e pa bliye lè nou fin abone pou nou aktive ti klòch notifikasyon an pou nou pa rate ankenn videyo ke mwen genyen pou mwen poste. Jodi a m vle di nou, pe enpòt sitiyasyon ke n ap viv, pe enpòt difikilte nou wè ki prezante devan nou, m vle fè nou konnen ke yo tanporè, yo p ap la pou tout vi nou. Se sa k fè, lè yon moman difisil parèt, nou pa sipoze abandone tout sa ke nou te kòmanse, paske demen si Dye ve, moman difisil sa yo pral tounen temwanyaj pou nou. Nou pral di nou te soti nan tèl kote, men kote ke nou ye jodi a, e men kote ke nou vle rive. Lè sa a, n ap genyen plis fyète toujou de moun ke nou ye an. Si ke nou te travèse etap sa a, gen anpil lòt etap, pi gwo etap ke sa n ap viv jodi an la ki ka pral prezante devan nou a lavni, e ke lè yo prezante n ap di, ok, si nou te simonte sa, nou kapab simonte yo. Donk, difikilte yo nan vi an, y ap toujou prezan. Pa atann nou ke n ap gen yon vi ki ap luxueuse a 100 pour 100, ok? Kèlkeswa nan nivo ke ou alèz, w ap toujou jwenn des inconvénients, ok? Donk, pa gen moun sou tè sa a, sou planèt sa a, ki pa gen yon kèlkonk pwoblèm, ok? Sa ka rive, pwoblèm tèl moun gen dwa pa menm ansanm avèk pa w la, men chak moun gen yon bagay kanmenm ki pa ale byen nan yo menm, oubyen, m pa konnen, yon bagay ke yo ta renmen fè, ke yo poko ka fè. Donk, e sa k fè m ap di nou, pa dekouraje e pa janm konpare vi nou ansanm avèk vi pa yon lòt moun, paske nou chak genyen pwoblèm pa nou ke nou ap jere, ok? E sa k fè tou, moun lè yo wè yon moun kòmsi rive nan vi yo e ki rayi moun sa, jodi a m vle di nou tou, fòk nou konnen ki kalite eprèv moun sa te pase pou l rive kote li ye a. E sa k fè nou sipoze respekte efò chak moun, ok? Nou sipoze respekte moun, nou pa sipoze ap jije moun, paske nou pa konnen kisa moun nan te viv pou li rive kote li a. Nou pa konnen ki kalvè moun nan te pase, nou pa konnen etap moun nan te franchi pou l te rive la. Donk, m ap di nou menm ki ap pase yon moman difisil, pran kouraj paske nou chak gen yon jou kote ke nou pral kontan. Donk, travay pou lè jou a rive, pou ou kapab prè pou w viv li jan ke ou ta sipoze viv li an. Bat pou lè jou pa w la rive, pou se pa lè sa w ap di, ah, si m te konnen m te fè dis, si m te konnen m te fè dat. Donk, sezi, sezi chak opòtinite ki prezante devan nou, ok? Epi tou pa chita la wè difikilte a sèlman fokis sou li, men fokis sou sa ke nou ta renmen fè pito, sa ke nou kapab amelyore, poze aksyon ladan yo, epi konsa n ap wè, n ap pase eprèv lan, n ap kite difikilte a dèyè nou. Donk, kenbe fèm, pa moli. So, menm si nanm ou ap travèse yon moman difisil, pa abandone, paske vi an fèt deprèv, ok? So, ap toujou gen difikilte, ap toujou gen kalamite. Jodi an w ap rezoud yon pwoblèm, demen si Dye vle w ap jwenn yon lòt pwoblèm pi rèd ankò. Donk, e sa k fè, m di nou, kèlkeswa nan nivo nou wè yon moun alèz, sa pa vle di ke l pa gen pwoblèm. Sa pa vle di ke l pa gen difikilte. Sa pa vle di ke pa gen bagay li ta renmen amelyore nan vi l. Guys, pa dekouraje, paske jou pa m nan la! So, se te yon plezi pou mwen te pataje ti videyo motivasyon sa ansanm avèk nou. Mwen konnen gen anpil nan nou ki renmen lè m ap fè videyo motivasyon, lè m ap bay ti konsèy sa yo. Donk, m pwomèt nou ke m ap fè videyo pou nou, ok? M ap fè videyo cheve, m ap fè videyo motivasyon. Konsa, m panse ke chanèl la ap rive pi lwen. Ok, ciao, ciao, guys! Pa bliye swiv mwen sou Instagram, mwen ki se IAmLex7, i.mrex7. Swiv mwen sou TikTok ki se IAmLex, ok? So, mwen renmen nou anpil, anpil, guys. Mèsi paske nou sipòte mwen. Si nou gen kesyon, nou gen sijè, nou kapab kite l nan kòmantè a. Konsa, mwen va reponn. Mèsi anpil tout moun. Bye bye!